m pa konn nan ki zòn li ye. M pa menm Non, mwen kounya la, gon bagay m ap panse tou pale anpil cho. Gen atis m wè la vire tounen. Bon m pa nan site non paske atis yo m renmen yo tou paske m renmen pifò atis ayisyen yo. Gen de nèg m panse se yo ki te ka pran responsabilite sa, egzanp 4 7, 14, gen bagay m panse nèg sa yo te ka fè. Fantom yo. Bon m pap di Fantom paske Fantom pat nan ti shit. Fantom te fit avè yo. Fantom pa gen anyen nan men l. Fantom pa gen anyen nan men l tou bro. Non, e pa Fantom sèlman tou non baz. Li nan moman tou. Li nan moman, ou konnen kijan trap lan e katò tou menn. Yo, nèg yo ap andire yon move moman Ayiti tou menn. E pa sèl Fantom, e tout atis tou menn. Yeah, nèg yo ap di Fantom, m pa lage tout chay sou Fantom. Nou konn Fantom la, men lè bagay yo, lè bagay yo bagay, nou pa konn Fantom, Fantom pa yon nèg nou respekte vrèman vre. Men menm Katò gen pwoblèm pa l tou, li ka pa vin sou entènèt eksplike sa l gen, ou konprann mwen? Katò li menm e zonyon an k ap fin avè l. Ok, manmi, manmi, ban m poze yon ti kesyon senp manmi. Manmi èske ou jwenn, èske ou gen yon tè? Èske ou pa gen yon tè? Li t ap pi bon pou nou fè yon kay pito sou yon tè ou genyen. Men se de chanm kay nou mason yon kantite kòb nou fè yon kay pou ou pito. Lè sa nou pa bezwen nan chak ane pou n ap fè kòb. Tout bagay sa yo vizo sa pitit mwen an te genyen pou l te fè wi. Yo ka achte pou ou. Wi, pou l achte. Wi, kay mwen t ap pi bon pou mwen ta soti nan Lè sa nou pa t ap nan bezwen kesyon kòmsi y ap ranmase kòb chak ane pou ou. Ou konprann sa m di w lan? Li t ap pou mwen t ap pi bon. So, pale anpil, nèg yo te fon GoFundMe man. So m panse nan show an man, w ap rejwenn nèg sa. M ta renmen GoFundMe an retounen ankò man. Pale anpil poze yon gwo kesyon la mezanmi. Ann fon ti pale sou sa. Big Boss. Pale anpil. Big Boss, tout kesyon gwo bagay wi. Tout kesyon mwen gen plas yo. Se moun yo k ap bay bagay frè m. Tout kesyon mwen gen plas yo. Non, sa w ap fè a ou konnen l pale anpil cho. Moun yo pa konnen l bro. Pale anpil ap panse pou ou la wi. On ti kay, achte on ti tè andeyò, fè on ti kay pou madanm nan, i gon ti boutik devan. Li t ap tou pa anava moun menm vini wi. Tou bon biznis la, epi lè fini. Ou alèz. Wi, nan non Jezi, nan non Jezi. Papa menm nèg sa yo vin achte kredi nan men l wi. N ap tann Men èske w panse sèl nan live lan w ap ka fè kòb sa? GoFundMe an pa t ap pi bon bro? Nou ka fè tou lè 2 bro. Nou ka fè live epi nou fè GoFundMe an. Ok. Ou konprann non? Monchè gen plizyè bagay, pale anpil cho. Tout sa w vle di, di yo wi, paske sa w ap fè a e ou k konnen l bro. M di w sa. M panse Pa pè bouch moun. Yeah, bon, bon, non, kòmantè pa ka fè m ba, bon, m pase anba razwa deja. So, sa vle di, m panse ke jan m di w la bro, so, mwen menm, mwen deja bay platfòm mwen an, e m panse ke moun yo ap ede kanmenm, sa k ranmase a, pou n konn kisa n ap fè. E pa kòmsi lè nou fin ranmase kòb lè sa pou nou konnen n ap fè tèt cho, fò nou gentan konnen egzakteman kisa nou pral fè. Lè n fin ranmase tan kòb. Ou konprann sa m di w la? Si se lè n fin ranmase kòb, nou pral gen ide kòmsi nou pral fè tèt cho. Kòb la ap pase vouch vouch. Tag Mendel anba moun yo, moun ki di rele Mendel yo, tag li anba live la, si nou vle. M pa kwè Mendel ko prè pou bagay sa yo la nan moman non bro. Non Mendel pa, m pa kwè Mendel prè non. Mendel poko prè bro. Non, li pa bay avi pa l sou live la. Lè live la fèt Mendel ka tou moute. Mendel tou nan pale anpil cho. Yeah, Mendel se. Mendel Non se, m panse pita men, pale anpil, jan kòmanse al bon pita n ap fin konkli a tout sa yo nèt men, e n ap deside tou pase jodi an, lè kòb lan fin ranmase, n pa pral fè anyen tèt cho baz. Pran mèt, eskize, pran mèt ogou, bro, Big Boss, pran mèt ogou feray li la. Mèt ogou feray voye demann. Men von ti flè, pran, pran misye. Voye demann mèt ogou feray. Voye demann, yeah. Misye, misye on sipòtè misye ye. Depi w ba yon moun respè l gen respè baz. Si l pat gen respè ou pa tap ba li l. Yeah, yeah. Bonswa kòman nou ye? Anfòm wi frèm e vou? Pale anpil ou konnen depi se ede moun sitou dam lan se yon pèsonaj li ye mwen m toujou la nan ede ede moun yo paske nou konnen kominote ayisyèn nan pa ede atis yo paske yon jèn ki fè mizik yon jèn ki ap sipòte fè karyè an Ayiti ka mouri e nou gen anpil nou gen anpil egzanp m pap di se non moun anpil atis ki mouri nan move kondisyon. Pandan se tan m gade pou wè majorite atis entènasyonal yo menm pa janm mouri konsa vre. Yo toujou gen mwayen nan men paske pèp la ede yo, pèp la sipòte yo. M pa konnen lè w ap fè show an, lè w ap fè show an w ap fè m konnen, m ap pase ladan l. Epi ide an li pi bon pou yo bati yon kay pou li oubyen achte yon moso tè, epi kay se pa bon kounya. Chache yon pwovens manman an genyen, yo ka bati achte yon ti tè oubyen menm yon kay tou ka nou ka achte tou fè l pou li. Yeah. Men di fè l On panse. kay, on ti boutik devan epi tout bagay ok. Fè l panse ki kote l ka ale, li gen fanmi oubyen pa voye l yon kote pou kò l, li ka mouri avèk chagren tou. Non, m pap mete l twò lwen mwen. Mwen menm, bò kote pa m, m te ka fè sa, m te ka tcheke moun Fò Jak. Oh, ok, ok. Fè m ap fè dat, si l te ka jwenn tè a, m ap fè yon videyo pou m mande moun yo sa. Li t ap bon pou li nan zòn sa. Men ki pwovens, li pa gen pwovens, nan ki pwovens li genyen? Ki pwovens li genyen? Se isit mwen fèt wi. M fèt isit men papa m se moun lavale jakmèl, manman m soti nan zòn sid. Men se sitou Deni, papa m ki nan sidès la, lavale jakmèl. Paske Pòtoprens lan pa bon, pa gen okenn pwovens ki bon. Menm si y ap pale de Fò Jak, Sen Jak anlè sa, defwa li konn bay pwoblèm tou defwa. Wi. Ya, pa gen limit anlè a. Pa gen limit Pòtoprens. Li t ap pi bon konsa Jakmèl, Jakmèl se yon ti kote ki byen poze. Wi, Jakmèl bon e peyi. Li t ap pi bon pou w ap trankil ladan l. Peyi papa mwen. Pwovens lan pi bon. Pòtoprens lan pa gen bon direksyon pou w paske se yon granmoun ou ye, ou pa ka nan kouri, bandi ap pran kay yo. Ya. Pito w al Jakmèl pi bon. Bèl panse Mirano. Pòtoprens lan pa gen limit, nèg yo antre kote kote yo vle yo antre. Wi. E pa nan pil show, ou konn kòman bagay yo, aprann ki ekri m epi m ap ede manman an nan bagay. Men jan m di l, mwen menm, m plis kab dakò nan apiye pou Jakmèl. E pou Jakmèl la, m gon sè m nan vil Jakmèl, mwen gen yon bòfrè m, m ka pale avèk bòfrè m nan kòman l ka tcheke yon ti tè pou nou. Yon moun ki gen bon kè nan vil Jakmèl la. Non, men si papa l se moun Jakmèl, Big Boss, ann kite l deside. Wi, l ap chache yon fanmi li gen. Ann kite l deside pito, paske papa l se moun Jakmèl, kite l deside pito papa. Rezo a e konsa l ye. Sa w ap fè a la l ka tounen kont ou. Mwen retire kòm nan afè byen bò kot papa. Sa se bagay Manman, e pa byen papa w bezwen, fò w ret bò kot fanmi w. E pa byen non. Paske si w gen yon pwoblèm, ou ka gen kòb nan men w, men w ap bezwen yon fanmi dèfwa, ou ka gen yon tèt fè mal, yon matant, yon kouzin, yon ti pitit ou ki kapab soutni w. Men m kapab di w fanmi m yo, tout gran paran m yo fin mouri nan Jakmèl. Ki rès yo, m pa konn kote yo lage kò yo. Hein Mirano sanble pòtoprens kap bon pou li la wi. Pòtoprens ki gen lap bon pou li. Wi. Se pòtoprens kap bon pou li. Li gentan abitye but bon sil la li poko gen anyen. Nap gade gen lòt moun kap viv pòtoprens tou. Wi sa e Wi. E Tchòpalman e pale anpil cho epi pou nou ka ede manman. E Ya nap jere sa. Mwen abòne avèw tande abòne avèm back. M abòne deja wi. Men nou konnen. Mwen pale abòne avèw papa pale anpil cho. Gon moun ki te voye nimewo bon mwen deja e pale anpil cho. M te ekri w, ou genlè pat wè kiyès apresa m te tou pat ekri w ankò. Pi gwo pwoblèm nan sa e si w wè ke an banm boul pa janm pran boul se tankou kòmsi si m pa gen tèlman gen mesaj avèk apèl baz. Bro, bagay la se koneksyon li ye, se sa anpil moun pa konnen pale anpil cho. Bagay la se koneksyon li ye, si yon moun bezwen pale anpil cho, li pase pa mwen menm, lap jwenn pale anpil cho pi rapid. Lap jwenn rapid. Yon moun bezwen li pase pa pale anpil cho, lap jwenn li pi rapid. Ou deja nan kontak mwen, mwen avèw konn pale deja. E wa bonm bri. Non mwen menm, E m pa gen lòt anyen m pral di non Big Boss se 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 cho a i pale anpil cho i kounya la ki responsab tout bagay epi depi l fè l tout moun ap wè tout bagay a viv vwa nou pa gen anyen n pral di tankou sou anndan ankò non tout bagay gen pou pale sou rezo a jan Keran di l lan. Yeah man. Pou jou lè nou pral moute live la m di w wi pou jou nou pral moute live la. Non men depi nou nan live la e pou sa m tap goumen an e Kilè pou nou ta mete live la menm bon kilè pou nou ta mete l. Pèp alman. Ougan. Tout bagay yo kite pèp lan deside. Ya. M pa vrèman konnen e Big Boss. Pèp lan avèk manmi an kap deside. M pa twò konnen w non. Pa twò pote boure nan dosye kòb. Non Big Boss, Big Boss, Big Boss, Big Boss konn sa byen wi. Li konn sa byen. Pa pote boure nan dosye kòb sou entènèt baz. Bay manman lapawòl, pa pede pale pou li, bal lapawòl. Èske fè m avanse m bal pale wi. Wi, li konn di wa. Pa pote boure nan bagay lajan menm baz. Talè tout ap tounen kont ou bro. Poze. Li konn di m deside, lè m deside ap bon pou mwen sèlman nan nwit pou akoz m kapab dòmi ou konnen m pa yon moun. Big Boss, pita ou pap jwenn kèk limyè men nou mete anndan limyè rechajab yo pou entèvyou. Sa e nan kay kote li ye a la e la Big Boss ye? Wi lakay mwen wi la. Big Boss pa la l rete man. Son lòt piti ki nan kay lan man. Non m konnen m konn m konnen Big Boss pa ret la m konn Big Boss. M konn dòmi la tou. Manman Ashraf son moun ki pwòch mwen. Wi li konn Ebyen Big Boss menm pita man, talè konsa al tcheke kèk limyè bro, prepare kote manmi an ye an pou entèvyou an ka fèt tande frèm. E pou byen di w e ah ok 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 m ap fè sa m gen inverter M ap vin avèk batri a avèk tout bagay li pou live la kapab fèt. Yes. Men pale anpil ou pa di lè an non bro. Ba nou lè an. Ok, youn nan bagay ki enpòtan tou, m pa pran ase kòb sou, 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 Sou zèl ou? Yeah, sou enfòmasyon m. Sou enfòmasyon m, ni sou zèl mwen, sou anyen m. Sa vle di nou mèt choke depi nou menm pou n tou vin avèk zèl nou, Bon cash nou pou nou ranmase kòb la. Paske mwen m pa pou mache sou. Vin avèk plizyè zèl pa. Gérard, pou m onèt ansanm avèk nou, e talè la m pral e kote zanmi Asap la patnè Maxo. So, kite manmi an Big Boss, kite manmi an deside, kite manmi an fè tout afè l. Non, sou zafè zèl la l pa konnen. Mwen gen yon moun mwen ki gen zèl. Y ap just ekri sou nimewo manman Asap lan. Y ap fè zèl yo, y ap fè tout screenshot yo, bay manman Asap epi l ap transfere yo bay moun nan, l ap kontwole yo. Si w gon zanmi w ki gen zèl, si w gon zanmi w ki gen zèl baz, si e zanmi Asap li ye, li ka vin nan live lan, l ap bò kote manmi an. Keran ki bò ye Keran? Keran ki bò ye? Menm isi bro, m Etazini menm. Keran, pran responsablite a, n ap pitchò sou e ou k vin avèk tout bagay, n ap pitchò sou. Pran responsablite a. Yeah, non, m ap la men, m ap la men, men m pa pral fè Big Boss like, ou dayè moun nan men, ou di l zanmi w, manmi an pa rekonèt ou. Keran, Keran tande, ou Etazini bro, w ap pran responsablite sa a. Nou. Men manman Asap la, si manman Asap fè m konfyans, m t ap jere yon magazen. Mache Salomon, manman Asap te tou la tou. Mwen manman Asap te nan menm kay. Ok se pa yon etranje m ye pou manman Asap. Si manman Asap fè m konfyans ou pa, nou mèt poze l kesyon sou sa, w ap wè. Moun nan ki gen zèl la se zanmi m, se zanmi Asap tou. Asap te mouri, moun sa a m ka di w gen bagay m pa bezwen di w la. Menm paspò Asap te nan men m e li tou fini kraze ban mwen. Big Boss, ban m di w yon bagay cheri, men kisa l ye. Nou pa pral kite moun ap plede fè transfè voye kòb bay moun Ayiti bro. Keran, ann fè bagay la trè senp, ann fè bagay la trè senp. Moun nan e pou malere l ye Keran. Mesye, talè, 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 talè. Moun nan gen zèl lòt bò baz, y ap annik voye kòb la ba li, e sou li m resevwa zèl mwen. Big Boss, ou pa bezwen nan pale anpil. Keran, men kisa l ye? Fòk nou respekte efò Big Boss tou paske se sou platfòm ni la ke manmi an live. Li chwazi bay platfòm ni pandansetan ou te di ke gen anpil moun ki pat vle bay li. Ann fè l trè senp. Keran ou la Etazini, vizaj ou gentan piblik nan sa kap fèt la, vizaj ou viral, se ou, se videyo ou nou wè, wap pran responsabilite zèl la, ke nou trust ou, ke kòb la e nan men w lap ye, se yon bagay ki trè senp. San pwoblèm. Yeah, bon, imajine w, si w pale de mwen, ou la menm bay paj la kounya. Si w te gentan fè premye pa, ann fini nèt. Pa gen rale kò. Ou gen zèl ou la Etazini. Non, mwen menm rale kò, m pa ka rale kò. Dayè m te gentan kanpe a manmi an, w ap wè men nan tout nèg yo, tout nèg bliye Asap, m te gentan kanpe a manmi an, m pa gen pyès, m pa pral rale kò bro menm. So, m pa. Non, se yon bagay ki trè senp, ou la Etazini, tande, tande, yeah, m konprann sa w di a, nan sans men, Big Boss di l gen yon moun. Nou pa pral fè bagay ou di w gon moun m pa konn moun nan. Manmi an pa konn moun nan, ou pa bezwen konnen l. Manman Asap se moun mwen leve nan menm kay avè l. Manman Asap Big Boss cheri, Big Boss, Big Boss, Big Boss pran konsèy, Big Boss, Big Boss pran konsèy mwen non Big Boss cheri, l ap itil ou demen si Dye vle. Pran konsèy mwen tande Big Boss. Pran konsèy mwen tande baz cheri. Non, gen moun la gen dwa panse parèt, pa wè m nan live la, yo gen dwa pa vrèman konprann. Konnen m yo gen dwa panse yon entelijan m ye. Mande manman Asap, kote m t ap travay la, moun yo konn gen nenpòt 2, 3, 4, 5, 500 mil dola nan men m. Oke? Kote m, kote m ra manman Asap te ye a, moun nan te gen magazen, e mwen menm ki t ap jere magazen, oke? Depi wè m fè yon moun konfyans ki pa nenpòt moun. Big Boss, m di w, m di w pran konsèy mwen, m ansyen sou rezo a, pran konsèy pale anpil cho, poukisa pale anpil cho pa pran responsablite a? Ok big boss relax ok bro. E de moun ki ka pran responsabilite a se mwen menm a Keran. Si Keran pap prann mwen menm map prann. Men manman Asap tou la. Baz nap bay Keran kòb la. Keran ap pran responsabilite kòb la epi lap konekte avèw. Map nan live la manmi an ap la on moun ou sipòte wap tou di men tan ou voye pou manmi an and nap di nimero manmi an. Alèz alèz san pwoblèm. Bay manmi an nan live lan map tou di men ni. Epi Keran ap konekte a manmi an lap konekte avèw poun regle tout lòt bagay ki gen pou regle bro. Son bagay ki trè senp kite kite kouran ale janl prale a. Chè Balman m gon kesyon. Chè Balman m gon kesyon. Ou mèt pale ou. Eske son kòb yap ranmase pou yo voye ba yon moun oubyen son kòb yap pran pou yo envesti nan bagay pou manman an? Paske si nap pale de fè kay, fè biznis, sa vle di ke son moun kap la nan kòmansman ni nan fen an tou. Ya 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 ya. Sa vle di lajan ap nan men li pap voye ba yon moun. Lap tann kounya poul bay kòb sa. Lap wè fòk pwojè a, fòk pwojè a fin konkli. Lap wè yo di bon, yo gon tè, lap gen yon moun ansanm avèk Big Boss kap siyen yo kounya achte yon moso tè, yap kòmanse bati, pa pou di ranmase yon kòb voye l ale non. Ya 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 ya, sa w di an e sa. Se yon kòb kap ranmase, ladann si manman gen bezwen kèk bagay pèsonèl nou voye kòb ba li pou nan pwojè ap fèt, si kote li a li pap byen viv, nou gen yon chanm kay yon kote pou li kote li gen moun, pou nou peye kote li an, annatandan pandan tè a ap achte, kay ap bati pou li byen alèz. Men pa annik ranmase yon kòb voye l ale, ranmase l voye l ale l gaspiye. Epi tou, epi tou, ougan, pale anpil cho, m panse ke si pwojè a, pwojè a, li pa sanble pwojè yon sèl jou. E sa m di kòmansman a lafen, bay pwojè achte tè bati kay, se yon pwojè ki long li ye. Li pa sanble yon pwojè yon sèl jou, pale anpil cho. Yeah, sa w di a e sa wi. So, and tou men, m panse n ap pran Blik, m panse n ap pran Jeneral Blik nan live lan, paske n ap retounen avèk bagay GoFundMe an, se Pale Anpil, Pale Anpil te di sa, si GoFundMe an fèt menm menm, m pa konnen kijan yo fè bagay sa tou, ou konprann, paske e pa yon sèl jou moun yo ap plede fè zèl la, ou konprann sa m ap di w la? Kiran, E pa yon sèl jou sa ap fèt. E nou pa pral fè plizyè live ankò menm. Ou wè zèl la, ou wè zèl la, sa ka rive ke e yon pakèt moun bagay GoFundMe an, gen moun ki pa abitye avèk bagay sa, vrèman vre. Ou wè zèl la kou l cho l kwit. Ok, ougan Mirano konn sa n ap di an la, pifò moun konn sa n ap di an. Zèl la se kou l cho l kwit. Se sa k fè m di pèp la, eseye pa ofanse moun ki ka ede nou sou rezo a. La nou t ap jwenn yon Kokenji, nou t ap jwenn Mendel, nou t ap jwenn yon pakèt lòt moun kapab ede nou. Ou wè moun sa yo, yo prèske rale kò yo nan afè ede moun. Pou plizyè transfè ap fèt pou yo ta vin arive bloke zèl mwen, aprè pou te mande. L ap bloke, depi l ap bloke sa. M pa vle sa menn, m pa vle erè an bro. Ou konprann menn? M pa vle aprè pou zèl mwen al bloke menn. Pou resevwa zèl plizyè fwa, gon zèl biznis. Sèlman si gon zèl biznis. Yeah, zèl biznis. M pa gen zèl biznis menn. Ah men se sak fè m di nou ann pa fè pwojè a pwojè yon sèl jou. Fò ta gen plizyè moun a plizyè zèl ki pou ap resevwa l avèk kontwòl kalkile. Nèg yo detwi, yo detwi tout sa yon madanm posede mesye. M gen 2 zèl bò kote pa m Ayiti. Pase m son tiktokè m ye, mwen gen yon zèl. Toulè, m gen 2 zèl. Toulè 2 mèt zèl sa yo se gran nèg m ka di yo ye. Pase mwen m pa janm zanmi avèk moun ki kokorat ki visye k ka vòlè. Please man. Si nou vle nou ka bay kòb. Yo, ann pa fè l konsa, nou pa pral pale, nou pa bezwen konn moun nan. Non, Ayisyen renmen minimize moun. Lè yo wè moun yo toujou panse moun ka fè nenpòt tete pou tete. M di w m gen 2 zèl Ayiti la, toulè 2 mèt zèl yo e 2 gran nèg yo ye. Big Boss cheri, Big Boss w ap sonje yon lè m te di w e devan y ap mete w, poze Big Boss cheri. M konnen monchè, fò m fè nan kouran sa yo deja trap la. Big Boss m di w poze Big Boss ou pa vle konprann sa. E ougan. Misye di li gen nimewo telefòn ou mwen m pale ansanm avèl. Ou ba l konsèy? Misye, non m pa pale, m pa tankou nèg ki nan telefòn avèk moun chak jou, like misye te fè yon videyo de mwen menm, m te reponn misye, epi m te di misye gen bagay fòk li pridan, yon mwa pat menm pase epi tout moun te vire kont misye. M di misye yo, rezo a se konsa, relax, m di misye sa, m te ba l konsèy la. Nan kesyon Ayiti nan grangou, pa gen kòb. E pèp ayisyen se pèp ki tèlman la, ki mal, yon ti jan maledve. Nenpòt bagay yo di, nenpòt pawòl di. E si yo gentan wè ou cho devan, ou vle se ou pou tout bagay, yo E pa sa, toutalè fanatik yo la al bloke zèl moun Ayiti sa wa la, jan w pral tande pil pale anpil, so bagay m pa vle sa yo. M panse Non, pa gen moun ki Ayiti ki gen zèl vre, zèl la se Etazini li ye bro. E sa, w ap wè menm menm ki la, m pa gen zèl biznis menn. Ou ka wè moun ap voye kòb zèl lan rive yon kote l bloke menn. E se pa tout moun ki pral pran zèl biznis ba ou paske lè yo pral fè taks se ka yon gwo kòb. Yeah man. Mesye, pandan se tan n ap pale sa, epi mwen menm, sa m gen pou m di, mesaj m gen pou m voye bay moun ki detwi kokennchenn atis sa ke nou te genyen, kòm Ayiti se yon peyi ki pa respekte jèn, pèp ayisyen dèfwa pa respekte sa yon atis kreye, avèk yon sèl grenn mizik, Madoda, Asap ta sipoze se yon nèg ki chita e manman l ta sipoze chita. Si Asap pa egziste jounen jodi an, manman l ta sipoze ka ap jwi paske Asap pa gen pitit. Ok, sa Asap. Yeah, anojou, Madoda ap mennen nèg ki detwi. Yeah, nèg ki detwi Asap yo. Jounen jodi an n ap gade manman nan mizè sa. Menm si ke nou ta dènye bandi ki genyen, kanmenm fò nou ta gen kè pou n detwi yon frè nou, ok, pou n detwi yon moun sèl li menm manman posede tout avwa manman. Jounen jodi an, pou l sou rezo, se èd li oblije ap mande. Konsyans nou, kilè n ap pran konsyans? Kilè konsyans nou ap anpè? Hein? Kilè n ap fè moun? Kilè n ap fè pèp? Hein? Kilè n ap respekte lavi moun? Jounen jodi an, nou wè nan kisa nou lage manman. Pandansetan, si pitit li te la, pitit li t ap pwodui mizik, okipe manman l, nou pa t janm te konn tande manman moute rezo lè Asap te la. Nou sanwont, mesye. Nou 10 nen. Ok On jou sa gen pou l fini. Kòm nou pa konn kiyès ki fè sa dirèkteman. On jou sa gen pou l fini. E jounen jodi an mesye, nou gen pou n soti nan sa nou ye a. Mezanmi moun ki ka ede manman Asap yo, an nou mete tèt ansanm nou ede manman Asap. Nan peyi aletranje yon grenn mizik ou fè la Ozetazini ki pran tout peyi konsa, ou tou gen kòb. Ou tou rich. Jiskaprezan si mizik la ap mennen, jiskaprezan nèg la t ap fè. Jiskaprezan Asap ap mennen Niska fè. Niska fè remix sou li. Eske kòb sa te bon bagay sa yo kite ann kite pou n pale sa yo. Niska ni patnè k featuring avèk Niska fè remix sou li nou pa respekte dwa atis jounen jodi an nou detwi yon bèl pitit gason ke manman gen gen tout talan sa pa gon nèg ki te pi fò ke Asap nan sa l tap fè a li te okipe manman l li pat janm kite nou wè anba manman l jounen jodi an nou rann madanm nan nan moute rezo sosyo moun ap pale nan afè l moun ap mele nan koze l bann sanwont. Se sak fè mwen menm m pa fòk avè nou kounya, Nou wè anpil tiktokè kòmanse pa fòk avèk on pakèt nan nou tou. Mesye sa gen pou l fini tande. Ok, Trump Alman m renmen pawòl ou di a wi. E sa fè anpil tiktokè pa fòk avèk, sa fè yo dèyè kraze nou tou. Gade dènyèman lòt la m nan rezo m pa menm gen avè l, l al dèyè kraze nou. Bro, banm di w kisa l ye. Epi, men kisa moun yo pa konprann ougan Merano avèk Pale Anpil Show. Banm di nou yon bagay. Tiktokè sa yo ke nou gen la jounen jodi an, se vre nou ka ap di ke yo pa atis, yo pa anyen. Men kanmenm, kanmenm, yo itil ke yon pakèt moun ki gen la. An nou eseye mete valè sou moun ki ban nou valè. Ok? Souvan fwa nou wè lè yon moun gen yon pwoblèm, kibò yo vin pase sou TikTok la, sou platfòm sa yo vin pase. Men lè nou eseye ap joure, ap desann tout lòt, n ap desann Onko, desann Mendel, desann Pale Anpil Show, desann sesi. Lè yon moun bezwen èd, moun sa yo pral mawon. Nou wè Pale Anpil Show, nou pa nou di, nou di l pa sou sa. E pa fòt li. Se paske li jwenn twòp kritik. An nou eseye modere sa, guys. Ann eseye modere sa. Ok? Paske l ap bon pou lè yon moun gen pwoblèm. Mwen kounye a lè yon moun tcheke m, m fèmen mesaj TikTok mwen. Lè yon moun tcheke m pou m fè yon mesaj pase pou li, m pa fè l ougan Mirano. Poukisa? Paske m wè pèp la dèfwa yo pa konprann moun ki renmen yo. Exactement. Yo renmen moun ki rayi yo, yo renmen moun k ap ba yo manti, yo renmen moun k ap fè foulay. E moun ki anba live la tou, atis yo pafwa ap bat pou desann tiktokè yo. Lè nou gen yon pwoblèm la, atis yo pa fè live pou nou non. Tiktokè pi pwisan.